Mezanmi, wa Ariel Henry kraze jwèt la. Li imilye patizan l yo. Kit moun ki ta direktè jeneral, kit moun ki ta nan manm gouvènman l lan ki se minis yo, li imilye yo. Ebyen, gwo bonjou, bonswa pou nou, mèdam e mesye, tou depan de lè n ap gade videyo sa nan moman n ap pale la. Ebyen, se ti enfòmasyon sa nou gen pou n pote pou nou nan yon ti tan ki pa twò long. Ebyen, n ap mande w ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, kòman w ap fè sa? W ap nèke gade sou videyo, pandan w ap gade videyo a, w ap wè yon ekriti anba ki make s'abonner. W ap nèke klike sou li e aprè w ap mete l sou opsyon tout pou w ka jwenn tout videyo nou lage. E ou menm tou ki si ou ta fè sa deja, w ap nèke pataje avèk zanmi, pataje nan gwoup, pataje sou Facebook, pataje sou tout lòt lyen ou konnen ou ka jwenn pou fè videyo sa touche plis moun, mèdam e mesye. Ebyen, m panse se yonn nan fason ou si ou fè sa, ou like, ou pataje, m panse w ap ka ede travay n ap fè a grandi plis, mèdam e mesye. Ebyen, nou p ap rete twòp, n ap nèke vin di w kisa wa Ariel li menm l ap fè nan peyi a, kote li mete tout moun ki nan gouvènman l lan nan de grenn soulye, mèdam e mesye. Ebyen, jounen jodi a, Ariel pran yon gwo desizyon, yon desizyon pèsòn pa ta panse, kote Ariel li menm li deside mete yon nòt deyò, li fè konnen depi se yon moun ki nan gouvènman l lan, swa yon minis oubyen yon direktè jeneral, ou pa ka vwayaje san otorizasyon l. Fòk ou pase pa li menm pou w ka antre nan peyi Tonton Sam oubyen al nan lòt peyi etranje. Bagay sa li vrèman boulvèse moun yo ki nan gouvènman Ariel la. Men nou menm ki nan popilasyon an nou pa gen anyen a wè a bagay konsa paske si moun yo te ka deside al pran pòs nan men Ariel se paske yo menm jan avè l. Paske yon moun, yon prezidan fin chwazi, li poko menm sètifye ke pou l vin premye minis, ki antre nan konplisite avèk lòt asasen parèy li pou touye prezidan an, nou pa t ka panse li ta pral vin byen viv avè nou. Fò nou te gentan wè se yon asasen san fra ni lwa li ye. Sa vle di li pa yon moun pou moun te fè konfyans a fonksyone avè l. Si nou aksepte pran pòs, pran pouvwa, pran djòb nan men l, e kounye a nou, e pou nou aksepte pou l fè nou nenpòt sa. Tout moun dwe pran sa kòm egzanp. Jan nou wè l, li te kanpe, li fè konplo avèk lòt moun, li asasine prezidan Jovenel Moïse lan, ebyen, se menm jan tou l ap fè pou nou, mèdam e mesye. M p ap kache di nou, bagay yo, yo konplike, bagay yo, yo vrèman grav. Bagay yo grav, grav, grav. Ebyen, sa, n ap gen pou nou rete tann sa k ap vini nan jou yo la. Si moun sa yo te gen santiman, si yo tout te moun, yo tout te dwe demisyone an blòk. Men, tèlman y ap fè lajan sal nan pòch yo, ou p ap janm wè bagay konsa pou ta di y ap demisyone an blòk, y ap kite Ariel pou kò l. E Ariel, mwen konstate se sa l bezwen. Li vle pran peyi a an otaj, li vle pran peyi a pou l ap fonksyone pou kò l. Si w ap gade kòtèj Ariel, si w ap gade jan Ariel, bon, yon nèg ki te tèlman chèch. Ann gade sou ekran, an premye lye kòman Ariel te ye, lè Jovenel te pran l. Epi si w ap gade lòt videyo, lòt foto Ariel gen, w ap gade se yon nèg ki gen wonn, se yon nèg ki ap viv. Pandansetan, moun nan mizè, lè m ap gade Pòtoprens, mezanmi, lè m ap gade eta peyi a. Tout peyi sou latè ap imilye Ayisyen pasi pala. Pa gon peyi Ayisyen kounye a ka pase. Aktyèlman la, frè e sè nou yo nan lòt peyi, gen ki bezwen fè tranzit, ki pa gen pyès peyi ki aksepte yo touche sòl lakay yo pou yo menm tranzite. Alò Ariel nan yon peyi, l ap fè lapli e lebotan, se li ki prezidan, li ki minis, li ki direktè jeneral, Ariel se li ki direktè polis. Ariel pa gon plas li pa jwe nan peyi a. Jiskilè bagay sa ap fini? Kisa menm nou deside fè avèk Ariel? Kilè menm n ap di ase avèk yon asasen, yon kriminèl notwa kon Ariel, mèdam e mesye? Mwen vrèman regrèt, mwen vrèman regrèt jan bagay yo prale nan peyi a. E si nou pa deside yon bon maten di bon, se altera avèk Ariel, pita gen pou pi tris pou nou. En bon entendeur, salut. Nou menm, nou rete la, nan kras, nan salte, nan mizè. Epi Ariel li menm l ap byen viv, se tankou se nan paradi. Se tankou se nan Kanaran Ariel ye. Ebyen oke, rete la. Tout sa nou tande Ariel fè, bat bravo lakontantman. Mache siyen vye kontra, tout sòt de vye kontra. pou 5 an, 10 an, nou p ap di anyen. Ebyen, nan yon ti kras tan pandan koup di mond la, pa de kontra Ariel siyen sou do nou. E nou menm ki pral peye lajan sa yo, pita pitit nou gen pou peye yo. De kontra 50 an k p ap menm itil nou anyen. Ebyen mwen pa gen plis bagay m ap di nan videyo sa, se ti enfò sa m te pote pou nou. N ale, n ap kwaze nan lòt videyo, medam e mesye.